Des casques bleus de la MINUSTAH sont bel et bien à l'origine de l'épidémie de choléra en Haïti. C'est ce qu'a révélé un rapport publié cette semaine par les Centres américains de contrôle et de prévention des maladies, CDC. Suite à la publication de ce rapport, le sénateur de l'Ouest, Steven Benoît, demande aux responsables de l'ONU de dédommager les victimes de cette épidémie. Monsieur Benoît estime que le gouvernement haïtien doit réagir après la publication de ce rapport qui a incriminé la MINUSTAH dans le cadre de cette affaire. Anpil moun te gentan ap di l, men lè se CDC ki di l, US Center for Disease Control and Prevention ki di l, se yon otorite rekoni atravè lemond, CDC, jodi a yo konfime ke se sous kolera a, se nan baz nepalèz, militè nepalèz de Mirebalais. Donk sa, jodi a, se yon apèl, paske m pa kab sou tout dosye alafwa, gen komisyon sante e nan chanm depite a, e nan sena a, jodi a se yon apèl m ap fè, e m pral ekri tou lè 2 prezidan komisyon sante e nan sena a, e nan chanm depite a, pou yo pran dosye a a kè pou prese prese pou yo konvoke gouvèneman an, e nou espere ke prezidan Martelly, m sipoze konseye l yo ba li dokiman an, pou prezidan Martelly tou statye pou l di ki pozisyon gouvènman l lan sou, m kab di rapò final ke CDC sòti a. Donk jodi a li klè, gen plis de 5000 moun ki mouri, gen yon gwoup de moun ki responsab, se minustah, se kontenjan militè minustah nepalè a ki te nan, ki jiska prezan yo la toujou nan Mibalè. Donk jodi a, fò gouvènman di yon bagay, non sèlman avèk kontenjan nepalè a, siperyè yerachik yo, e fò gouvènman di yon bagay avèk viktim yo e paran viktim yo. Gen plis de 5000 moun ki mouri. Jodi a, m panse ke fò gen reparasyon pou moun sa yo a fanmi yo. Donk nou menm, mwen denonse l la a, m ap met dokiman a dispozisyon nou, men fòk komisyon sante piblik e chanm depite a e sena a pran responsabilite yo pou yo konvoke moun pou yo konvoke, e la nou mande fò prezidan Martelly tou pran responsabilite l byen ke l pa t ko prezidan lè sa te rive, men gouvènman sòtan Préval Bellerive pa t janm di anyen. Donk la jodi a, se yon opòtinite ke prezidan Martelly genyen pou li statye definitivman sou sa k ap fèt.